Department of Homeland Security mande tout moun ki ap ranpli pou rezidans, pou citizenship, osinon pou chanje estati yo, pou yo mete social media platform yo a nan aplikasyon an. Ke social media platform ou an te prive, ke social media platform ou an te piblik. Yo mande pou se yon obligasyon nan aplikasyon ke w ap ranpli pou citizenship ou a, pou rezidans ou an, pou chanje estati w la, pou mete sa nan aplikasyon an. Men gon bagay anpil moun pa di w, men ki sa l ye. Avan m di w sa, m ap mande w pou follow paj sa a, ou ka swiv nou sou Ouvri Baryè sou YouTube, osinon Ouvri Baryè sou Facebook. Osinon tou, ou ka chwazi pou vin manm kominote pa nou an ki se E-Tribe. Antanke piblik la, ke w se Ameriken, ke w pa Ameriken, depi w ap viv la a, ou genyen yon posibilite pou bay opinyon sou desizyon sa a ke Department of Homeland Security vle pran an. Y ap kolekte opinyon sa yo, epi baze sou opinyon sa yo, y ap deside kisa yo pral fè avèk desizyon sa a anvan ke desizyon an antre an efè. Ebyen, m pral moutre w ki kote pou w ale ou menm pou bay opinyon pa w. Men kijan pou w fè sa. Ou prale sou federalregister.gov. Lè w rive la, w ap ale nan search la, w ap chèche New Collection Clearance for Collection of Social Media Identifier. Sa m ap fè tou, m ap kite yon link, si w sou Facebook, w ap ka jwenn link lan, si w sou YouTube, w ap ka jwenn link lan, e si w sou TikTok, w ap ka kopye link sa a. Link sa a ap mennen w tou dwat kote ou menm pou kite opinyon pa w. Lè w fin jwenn li, w ap wè la a gon yon kote pou kite opinyon w, w ap chwazi kisa w vle fè, èske w se yon moun ki dakò, pou ki rezon w dakò, èske w se yon moun ki pa dakò, pou ki rezon ou pa dakò. Si pa egzanp ou vle fè yon lèt, fè anpil moun siyen lèt la, w ap ka ajoute lèt sa antanke yon file lè ke w ap bay opinyon pa w la. W ap ka mete email ou. Ann di ke w se yon moun ki pa vle moun konnen e ke w ranpli enfòmasyon sa, ou ka chwazi pou rete anonymous. Òganizasyon ki nan kominote nou an, m ap ankouraje yo pou yo ale sou federalregister.gov pou kite opinyon pa yo, pou fè konnen kisa yo panse. Paske opinyon piblik sa yo konte anpil. Le pli souvan, lè ke gouvènman an deside fè yon aksyon, li konn mande opinyon piblik la pou l wè kijan li menm pou li kontinye avèk aksyon sa. Se poutèt sa, mwen menm mwen vini avèk dokiman sa pou ou menm pou w ka wè l, pou konn ki kote ke w ka al bay opinyon w avan ke Department of Homeland Security deside mete opsyon sa nan tout aplikasyon ke ou menm ou pral ranpli nan imigrasyon. Lè w fin fè sa, w ap klike I read and understand the statement, epi w ap klike Submit. Imedyatman w klike Submit, enfòmasyon an, opinyon an pral jwenn federal government lan, yo menm pou yo wè kisa opinyon piblik la ye avan ke yo deside mete desizyon sa an aksyon. Mwen espere ti videyo sa ede w, pataje l avèk anpil òganizasyon nan kominote nou an, avèk anpil moun nan kominote nou an. Mèsi.